Loutchina, m anvi mande w, se vre, tèm nan se li posib, men fas avèk sitiyasyon k ap devlope ann Ayiti an, èske se pa inikman yon slogan oubyen ou kwè reyèlman rèv moun k ap viv ann Ayiti yo li posib? Wi, mwen kwè l. Mwen kwè l avèk tout kè m. Paske pawòl Bondye a gentan konfime nou sa. Li gentan di tout sa ke nou kwè, li posib. Depi w kwè l, li posib. Wi, mwen kwè ke rèv tout moun posib. Malerezman, petèt ke jounen jodi a, peyi a pa ban nou opòtinite, men sa p ap toujou rete konsa. Ayiti p ap toujou rete konsa. Donk, se pa sèlman yon slogan pou ankouraje moun yo vini, kòman m kapab di sa, vin nan konsè lan epi vin pote dosye a epi petèt apre kèk tan sa fini. Men m panse tou, se yon acte de foi ke nou fè, pa sèlman nan moman konsè lan, men fè yon acte de foi. E sitou nan jou a, nou mande tout moun abiye tankou rèv yo. Mwen menm, mwen vle devni reyèlman yon grand organisatrice d'événement. M ap abiye kòm yon òganizatris devènman, mwen vin fè yon acte de foi. M p ap kwè l sèlman nan moman konsè la, men m ap toujou kenbe semans sa nan kè m pou tout rès jou ki ap vini yo. Mwen kwè ke rèv mwen an posib e pa sèlman kwè, men se sitou poze des actions. Premyèman, n ap vini abiye tankou rèv nou. Nou p ap sèlman fè sa, n ap toujou travay pou ke rèv nou an posib. Paske wi, nou dwe priye pou rèv sa posib, men nou dwe poze des actions tou. M kwè ke rèv mwen an posib, e m kwè ke rèv tout moun posib, rèv tout jèn yo posib depi yo kwè l. L'interview complète est disponible sur notre chaîne YouTube Kingdom FM Haïti. Vous trouverez le lien dans l'espace commentaire. Merci de partager et de vous abonner.